Olá, byenvini sou Pòtigè. Videyo sa se ap dènye videyo nou nan chapit 3, ki nan paj 30. Donk, si w poko gen liv la, pa bliye ke n ap kite liv la pou ou nan link ki ap anba deskripsyon videyo a. Donk, ou kapab antre nan link la pou w kapab jwenn liv la an PDF. Ok? Si w fèk vini sou chèn nan, n ap mande w deja pou w abòne, bay yon like, epi ann fè pati de ekip la. Ok? Ann ale nan videyo a. Nan videyo sa, nou pral aprann atik defini e atik endefini. Nou te deja fè yon videyo pou nou t ap pale de sa yo, ki gen rapò avèk maskilen e feminen. Si m pa twonpe m, nimewo 16 nan videyo nou yo. Donk, ou kapab toujou al gade videyo sa pou w kapab gen plis detay de yo. Paske aktyèlman la, n ap plizoumwen pase an fòm de revizyon sou yo. Kòm li nan liv la, fòk nou swiv liv la a la lèt. N ap eseye fè l. Ok? Donk, ann swiv. E n ap li pati sa ki se gramática, ki se gramè. Ok? Ann swiv. Artigos definidos, ki se atik defini, são usados acompanhando um substantivo de maneira precisa, como, por exemplo, a caneta ou o próprio, ou o nome próprio, o João. Ok? Donk, la y ap pale de atik defini ke nou menm ki te konn ap pale fransè oubyen te ka ekri fransè, nou te konn sa yo rele atik defini, atik endefini. Atik defini an, se lè yo presize de kisa y ap pale a. Li kapab pou choz oubyen li kapab pou yon lòt bagay. Men aktyèlman la, nou wè pòtigè a tou li kapab genyen pou itilize atik pou non pwòp. Pa egzanp, o João, ok? O João, e pa egzanp, a Maria, ou kapab itilize atik defini devan yon non pwòp yon moun, ok? Donk, kòm nou te konnen an fransè, atik yo, yo gen jan e yo gen nonb. Gênero, ki se jan, feminino, ki se a pou feminen, o masculino, ki se o. Kisa sa vle di? Sa vle di, a sa, si n ta pral tradui l literalman an fransè, l ap tradui kòm la. E o masculino sa, a sa, si n t ap tradui literalman, l ap vini kòm la. E o sa, a sa, si n t ap tradui literalman, l t ap tradui kòm la, oubyen le, oubyen l apostwòf. Nou pral di pou ki rezon l kapab sa yo. O sa, li kapab tradui kòm le, oubyen la, oubyen l apostwòf tou. Pou nonb lan, li kapab sengilye. Lè l sengilye, se lè ou di o, oubyen a, san w pa met s ladan l. E lè l pliryèl, se lè ou di os oubyen as. Donk, nou va eseye detaye sa yo pou n kapab pi klè. Pa egzanp, ann swiv tablo sa. Tablo sa ekri artigos definidos. Feminino, masculino, singular, plural. E sengilye a, nou konnen se lè ke li yon sèl, e pliryèl la, se lè ke li plizyè, de jiska plis, ok? Ann swiv. Pa egzanp, si n ap di konsa, feminino, kòm si n gen a sa an pòtigè. Kidonk, sa n bezwen konnen ke si n ap pale de yon bagay, yon choz oubyen yon moun ki se yon feminen, nou sipoze itilize a. E si w ap pale de kèk bagay ki feminen pliryèl, ou sipoze itilize as. Se sa ke m bezwen pou mete nan tèt nou. Men pa bliye la nou an pòtigè. Pou maskilen an menm bagay la. Si n ap pale de yon bagay ki maskilen epi ki sengilye, w ap di o. Si w ap pale de yon bagay ki maskilen ki pliryèl, w ap di os. Men, m pa vle pou mete nan tèt nou ke fòseman depi m wè a yon kote, li vle di le an fransè. Li kapab la tou. Pa egzanp, sa pral depann de ki mo ou genyen. Menm jan tou li kapab l apostwòf tou. Se menm bagay pou sa tou. Si w kapab wè o a la, li kapab le an fransè, li kapab l apostwòf oubyen li kapab la. Pa egzanp, si n ta pran mo o planeta, ki se yon mo maskilen, men li tèmine an a. Ok? Donk, lè sa, an fransè w ap di la planète. Sa vle di ke o sa l kapab tradui kòm la an fransè. Ok? O mapa. O mapa. Pandansetan an fransè w ap di la carte. Ok? Donk sa vle di se kèk bagay kòmsi m vle pou nou klè. Donk pa bliye ke lè n t ap pale de jan yo, e gen jan maskilen e feminen. E d'une manière générale, pi fò mo ki tèmine an o an pòtigè, yo se maskilen, men se pa tout le ka. Pafwa yo ka jwenn mo ki feminen. Menm jan tou, tout mo ki tèmine an a, le pli souvan, yo feminen. Ok? Donk ann ale. Artigo indefinido. Atik endefini. Ann li. São usados acompanhando um substantivo de forma genérica, como, por exemplo, uma caneta ou o nome próprio de um menino. Ok, yo di atik endefini an, yo itilize l pou akonpaye de yon mo, substantivo, yon mo, de fòm jenerik. Pa egzanp, uma caneta, une plume, ok? Oubyen non pwòp de yon, oubyen non pwòp, um menino, un petit garçon, oubyen un garçon, ok? N ale. Gênero, toujou menm bagay la, jan, número, ki se nonb. Jan feminen yon atik endefini se uma, e jan maskilen yon atik endefini se um. Número, número sa vle di sengilye oubyen pliyèl. Si se sengilye w ap di pou feminen, sengilye e feminen an nan kad jan, se uma. Sengilye maskilen an se um. E pliyèl la se umas pou feminen, uns pou maskilen. Tablo sa li pi fasil pou n konprann li. N ap wè artigos indefinidos, ki gen menm bagay la, feminino, masculino. Singular, uma, uma, umas. Masculino, um, uns. E byen tande son an. Lè se feminen w ap di uma, lè se maskilen ou di um. Se kòmsi ou di um. Kòmsi M nan ba yon son n, kòmsi N, ok? Epi sa w di uns. Dakò? Donk, la gen yon ti egzèsis, m ap kite ke pou nou fè l. M ap fè sèlman dezyèm nan pou nou, paske premye a gentan fèt. Yo di nou complete a tabela 1 com os artigos definidos. A, o, as, os. E a tabela 2 com os artigos indefinidos um, uma, uns, umas. Donk, sa ke nou pral gen pou nou fè la, nou pral eseye fè rès yo. La nou gen yon egzanp, nou gen a carteira, ok? La nou gen nan dezyèm nan, nou di uma carteira. Kisa sa vle di? Sa vle di tout la nou sipoze mete atik defini yo, epi tout la nou sipoze mete atik endefini yo. Donk, jan ke m te di nou, kòmsi sa ki enpòtan, si nou bezwen plis detay konsènan de atik defini, atik endefini yo, al gade videyo 16 la kote ke nou te pale plis de sa yo, ok? Men sèlman sa m vle pou nou met nan tèt nou an ke sa, a sa, o sa, li kapab le, oubyen la, oubyen l apostwòf. Epi sa li menm li kapab tradui kòm les. As, os, li kapab tradui kòm les. E la, uma, um, li kapab tradui une oubyen un, ok? E umas, uns lan kapab tradui kòm des. Ok? Donk, m panse ke se senp. Ann ale. La, pa egzanp, celular. Celular nou bezwen konn jan, èske se maskilen oubyen feminen? Nòmalman yo di o celular. Sa vle di sa li sipoze o, o celular. Epi, e sa li sipoze um celular. Sa vle di un cellulaire. La, chaves. Chaves se feminen. E la, chaves le pli souvan la o pliryèl, w ap di konsa as chaves. Epi la w kapab di umas chaves. Ok? Donk, eseye fè rès yo, m panse ke l ap trè senp pou w kapab fè ti egzèsis sa. Se trè fasil, se pa bagay ki difisil. Donk, ann ale ansanm. Ann al wè dènye pati a ki se toujou revizyon. Lè m di revizyon paske nou te wè vèb sa yo deja, ki se de vèb ke nou itilize anpil. Ok? Donk, ann ale. Verbos presente. La nou te deja fè yon videyo, nou te pale de vèb o prezan yo. Si ou poko gade l, n ap mande w va ale fè yon jan pou gade l, paske l ap vrèman enpòtan pou ou, pou w kapab domine vèb yo. Ou pa bezwen etidye grenn vèb yo grenn pa grenn, men depi w konnen metòd nou te aplike kote nou te di konsa, depi w gen tèminezon yo, epi ou bezwen konn nan ki ton yo ye a, ou trè fasil pou w kapab konjige tout vèb yo. Ok? Donk nou te fè de videyo ki te pale de vèb. Ale gade si w poko gade l. Ann ale, ann li ansanm. Verbos presentes. Verbos presentes. Ensinar. Ensinar vle di ansenye. Encontrar, encontrar vle di chèche, twouve, etc. Ok? Encontrar vle di rankontre, twouve, etc. Dakò? Ann li ansanm. Eu ensino. Tu ensinas. Você ensina. Ele, ela ensina. Nós ensinamos. A gente ensina. Eles, elas ensinam. Ok? Encontrar. Eu encontro. Tu encontras. Você encontra. Ele, ela encontra. Nós encontramos. A gente encontra. Eles, elas encontram. Ok? Kisa m t ap di la? M t ap di konsa, mwen ansenye, ou ansenye, li ansenye, e nou ansenye, nou ansenye toujou, yo ansenye. Ok? Kisa m t ap di la? M t ap di konsa, mwen ansenye, ou ansenye, ou ansenye, li ansenye, ki se kapab feminen oubyen maskilen, nou ansenye, nou ansenye toujou, yo ansenye. E la, kisa m t ap di la? M t ap di mwen rankontre, ou rankontre, ou rankontre, li rankontre, nou rankontre, nou rankontre, yo rankontre. Ok? Donk, sa yo se de bagay ki senp. Sa yo se vèb regilye yo ye. Kilè ou konnen se yon vèb regilye? Se lè l respekte fòm sa. Pa bliye n te di tèminezon sipoze o, as, a, a, amos, a, ki se pou a gente, epi an. Ok? Menm jan n te pran egzanp pou vèb morar, eksetera. Vir. Vir se yon vèb iregilye li ye. Poukisa se yon vèb iregilye? Paske li pa respekte menm fòm avèk sa yo. Pa egzanp, wè la, venho, vens, epi wè la l kòmanse chanje. Pa bliye la se yon vèb IR li ye. Li chanje. Viemos, ok? Donk, sa vle di se yon vèb iregilye. Vir vle di kisa? Li vle di venir. Sa vle di vini. Ann eseye li ansanm. Eu venho, tu vens, você vem, ele, ela vem, nós viemos, a gente vem, eles, elas vêm. Ann kontinye. Ter, perder, dizer. Dizer. E nou deja fè yon videyo nou t ap pale de vèb iregilye sa yo. Donk, si w poko gade videyo sa kote nou t ap pale de vèb iregilye yo nan premye pati, e l ap bon pou ale gade l. Ann eseye li sa yo ansanm. Eu tenho, tu tens, você tem, Ele, ela tem. Nós temos. A gente tem. Eles, elas têm. Ok? Ki se vèb genyen, oubyen an franse, avoir. Ok? Mwen genyen, ou genyen, li genyen, li genyen, nou genyen, yo genyen. Ok? Ann ale, perder. Eu perco, oubyen perco. Tu perdes, você perde, ele, ela perde, nós perdemos, a gente perde, eles, elas perdem. Ok? Sa se mwen pèdi, ou pèdi, ou pèdi, li pèdi, nou pèdi, nou pèdi, yo pèdi. Ok? Ki se vèb perdre an franse. Ok? Ann ale. Dizer. Dizer vle di dire. Oubyen di, oubyen kapab pafwa tou tradui kòm pale. Ann ale. Eu digo, se prezan. Tu dizes. Você diz. Ele, ela diz. Nós dizemos. A gente diz. Eles, elas dizem. Ok? Donk, sa se mwen di, ou di, ou di, li di, nou di, nou di, yo di. Ok? Donk, sa se de vèb iregilye ke nou di nou pa mize sou yo twòp paske nou te deja fè videyo ki t ap pale de yo. Ou kapab ale gade videyo sa yo, ou kapab plizoumwen pi klè. Ok? La, pou nou finalize videyo a, nou gen de egzèsis ke n ap kite pou ou menm ou fè l, sèlman n ap kòmanse gide w. Li di, aplicando a gramática, se ke nou pral aplike sa ke nou fèk sot aprann yo. Kisa l di? Li di konsa, complete os diálogos com as palavras guarda-chuva, chaves, chaveiro e os verbos entre parênteses. Li di konsa ke nou pral konplete dyalòg sa, sa yon dyalòg li ye, avèk mo sa yo. Nou gen guarda-chuva, nou gen chave, nou gen chaveiro, epi vèb ki nan parantèz yo. Ok? Sa vle di nou pral mete an fonksyon de sa ki nan parantèz yo. Ann ale. Bom dia, ok, o senhor. La, nou wè ti pwen, ti pwen, ti pwen, epi yo di saber. Saber se vèb savoir, ok. Onde é a seção dos achados e perdidos, por favor? Ok? Donk, sa m bezwen pou nou enkyete nou la nan moman la, se plis dyalòg la. Menm si nou pa ko ka tradui tout sa yo di a, m bezwen konnen kòman nou pral eseye fè sa. Ok? Donk, ann ale. O senhor, yo di saber. Vèb ki antre parantèz la, nou sipoze konjige l. Kòman nou pral konjige l la? Si ou se o senhor, pa bliye nou te di o senhor se yon pwonon li ye, lè ou kapab bay moun nan yon degre de respè. Sa sipoze sabe. Ok? Sa vle di o senhor sabe. Lè sa w ap retire l la. O senhor sabe onde é a seção de achados e perdidos, por favor? Ok? Jiska prezan, n ap byen pase. N ap kontinye. Vigilante a reponn. Li di, bom dia, claro. A seção de achados e perdidos. E jis pou nou kapab tou konnen, achados e perdidos. Achados se soti nan vèb achar e perdidos. Se kòmsi m te ka di w, achados sa li vle di kòmsi des objets kòmsi ki te retwouve e ki pèdi. Ok? Pa egzanp, gen kèk antrepriz ki toujou gen yon pati kote ke, pa egzanp, si w te pèdi yon kle, si yo jwenn li pou ou, y ap mete l la pou ou. Tèm li ye. Ok? Ann ale. A seção de achados e perdidos. La, ok, vèb ser, no segundo andar. Lè w ap konjige vèb yo an pòtigè, youn nan bagay ki enpòtan, ou sipoze toujou gade kisa ki sijè w la. Aktyèlman la, de kisa l ap pale? L ap pale de seção. Seção ki se yon mo ki sengilye, ok? Donk, la se vèb ser, sa vle di n ap pran twazyèm pèsòn, nou sipoze di, a seção de achados e perdidos é, ok? Sa se vèb ser, é no segundo andar. Ok? Donk, sa vle di sa trè senp. M ta renmen nou eseye fè rès yo. Si gen moun ki gen difikilte pou yo ta konprann sa, y ap mete m okouran atravè yon kòmantè, tou sa. Donk, se pa bagay ki twò difisil, men m vle kòmsi pou nou menm, nou eseye egzèse l. Donk, se sèlman n ap gen pou nou konjige vèb yo. Pa egzanp, poder. Poder, pa bliye nou gen la ki pwonon. Èske nou gen premye pèsòn, dezyèm pèsòn, twazyèm pèsòn? Nou sipoze gade kisa ke nou gen. Eu, èske se premye pèsòn, eksetera. Donk, eseye fè rès la. M panse konsa ke n ap kapab plizoumwen pratike ansanm. La gen lòt ti egzèsis tou, menm bagay la. Ok, boa tarde, vèb esquecer. Sa se yon vèb ki regilye, ok. E tou sa, li pa difisil pou konjige. Encontrar, sa se toujou vèb regilye. Achar, ok. Donk sa se dènye ti egzèsis ki gen nan chapit la. Epi apre sa nou gen yon egzèsis yo toujou mete ki se memorya. Memorya kote ke ou pral ekri yon ti tèks pou al pale de edikasyon nan peyi w. E apre sa w ap di èske nan peyi w la ke tout moun kapab etidye, ni gason, ni tifi, ni timoun, ni adilt. Èske lekòl nan peyi w la se piblik li ye oubyen patikilye? Donk, eseye fè ti egzèsis sa, e si w gen dout oubyen ou manke mo, ou kapab toujou fè l. M toujou konseye moun pou pratike pati, m te ka di redaksyon yo, paske si pa egzanp ou gen ide pou antre nan inivèsite isi a la, pafwa yo pral mande pou fè redaksyon anpil, donk nan sans sa, tou kòmanse pratike sa yo. Donk, si w bezwen èd, ou kapab toujou bay yon kòmantè epi nan konsa n ap ede w. Donk, sa se fen chapit 3 a. Nou prale nan chapit 4 la, kote ke nou pral pale de anpil bagay ki enteresan. Nou pral pale de jou e mwa nan semèn nan. Nou te deja fè videyo sou sa, nou kapab toujou fè revizyon fason ki pi senp. Apre sa, nou pral pale de fanmi, eksetera. Nou pral pale de orè e woutin e travay, tou sa. Donk, pa bliye bay yon like nan videyo a. Un abraço e até mais.